Mezanmi, m di nou yon gran bonjou, yon gran bonswa an menm tan, depandaman de lè ou pral gade videyo a. Mwen salye w konparativman avèk lè ke w ap gade videyo sa. Non pa mwen se pwofesè Charles Fidelin. Donk, se mwen menm ki menè nou nan emisyon Ayayèl TV Show. E pou nou tou kòmanse avèk nouvèl abòne ke n genyen yo, ki un petit peu swa manke konprann oubyen ki pa konprann show a, m ap tou pwofite ti moman sa pou m di w li. Ayayèl TV Show se yon show ki pa imite pèsòn. Se yon show ki pwòp a li menm e se yon show pwofesyonèl. E Ayayèl TV Show se yon show sosyokiltirèl, ekolojik, filozofik, espirityèl, relijye, nou anglobe prèske tout sijè ki kapab enterese lòm an jeneral. Anndan Ayayèl TV Show, kisa nou fè? Nou debat sijè e nou toujou remèsye fanatik show a ki souvan depanse, m pa di gaspiye, ki souvan depanse yon ti tan pou yo kapab gade ti videyo avèk nou e eseye tonbe nan yon ti refleksyon aprè ke yo gade videyo a. Jodi a, sa m prepare pou nou se yon ti diskisyon, yon ti deba sou kesyon relasyon santimantal.